Frè mwen, sè mwen, kèlkeswa kote ou ye, de prè e de lwen, mwen salye w trè fò nan non Bondye lavi a. Konsèy e mwen pote pou ou e jodi a, n ap tande, n ap twouve li nan liv Matye chapitre 13, le vèsè 44 jiskou vèsè 48. M ap li pou ou konsa. Le royaume des cieux, le royaume des cieux est encore semblable à un trésor caché dans un champ. L'homme qui l'a trouvé le cache. Et dans sa joie, il va vendre tout ce qu'il a et achète ce champ. Le royaume des cieux est encore semblable à un marchand qui cherche de belles perles. Il a trouvé une perle de grand prix. Il est allé vendre tout ce qu'il avait et l'acheter. Le royaume des cieux est encore semblable à un filet jeté dans la mer et ramassant des poissons de toute espèce. Quand il est rempli, le pêcheur tire, et après s'être assis sur le rivage, il met des vases, il met dans des vases ce qui est bon et il jette ce qui est mauvais. Bondye beni w yon dezyèm fwa, mes frères et sœurs. C'est la parole de Jésus-Christ. Konsèy pou syèl. Konsèy pou moun ki pral nan syèl. Ebyen, Jezi t ap pale, c'est une révélation de Dieu. Jezi li menm t ap pale, li t ap di, Wayòm syèl la, li sanble, wayòm syèl la sanble avèk kèlke choz ke Jezi t ap pale. Li di wayòm syèl la sanble avèk kisa? Li di wayòm syèl la sanble avèk yon trezò ki kache nan yon jaden. Yon trezò ki kache nan yon jaden. Kan nou pale de kache, li kab di yon bagay ki sere, men se pa tout zye. Se yon bagay ki pa fasil o zye. Ki kache nan yon jaden. Li di wayòm syèl la sanble avèk yon bagay, yon trezò ki kache nan yon jaden. Li di ou ke moun ki wè trezò sa a, sa l fè, malgre jaden an pa t pou li, l ale l al vann tout sa l genyen pou li kapab achte jaden sa. Paske l konnen jaden sa a, lè l fin achte l, gen anpil bagay, trezò sa a vo mye tou. Trezò sa a vo tout. Trezò sa a ke l jwenn nan, nan jaden an, l konnen gen nan jaden an, li oblije fè tout sakrifis pou li kapab achte jaden sa a, pou l kapab jwenn trezò sa. Si l pa achte jaden an, li p ap ka jwenn trezò sa. Li di w le wayòm, wayòm Bondye a ankò, li di w kote peyi, peyi wa ki nan syèl la, peyi kote wa ki nan syèl la ye a, li di li ankò sanble avèk yon machann k ap chèche bèl pèl. Men li jwenn yon pèl ki vo de gran pri, ki vann chè. L al vann tout sa l te gentan genyen pou l ka achte pèl sa a. Twazyèmman, se sa, li di w, wayòm Bondye a ankò, li sanble avèk yon privye yo jete nan lanmè pou ranmase pwason. Men, pwason l ap ranmase a, li ranmase tout kalite espès nèt ankò. Li di wayòm Bondye a, lè vrèman pechè a fin ranmase pwason yo, l al chita bò yon rivaj. Bò rivaj la, li mete kèk vaz, kèk resipyan, pou l triye, pou l mete sa ki bon yo apa e sa k pa bon yo apa. Bondye beni w. Wayòm Bondye a, frè m, se de choz kache. Se kòmsi Jezi t ap pale ak disip yo, e ankò l mande yo, Èske nou konprann sa mwen di a? Li di, Wi. Disip yo di, Wi, nou konprann, Jezi, sa w di a. Ebyen, l di, Gade wè, o dènye jou a, se konsa zanj Bondye pral vini, y a pral separe mechan yo avèk moun ki jis yo. Y a mete mechan yo on bò, y a mete moun ki jis yo yon bò. Ou menm ki se yon moun ki jis, w ap yon bò. Ou menm ki se yon moun ki dwat, w ap yon bò. Avan m kontinye mesaj la, mwen ta eseye mande konbyen moun ki jis k ap tande mwen? Konbyen moun ki dwat k ap tande mwen? Konbyen moun ki pral nan bò dwat la? Mwen m pran bò dwat la pou mwen. Konbyen moun ki pral nan bò goch la? Paske Lesenyè Jezi pral mete enpe nan bò goch, enpe nan bò dwat. Sa k pase? Ou menm ki nan bò goch la, sa k pase? Dan le sans, gen yon rekonpans. Ou menm ki nan bò dwat la, gen yon rekonpans, mes frères et sœurs. Ebyen, Jezi vini pou l pale avèk disip yo, pou l di wayòm Bondye a, se tankou yon trezò ki kache nan yon jaden. Sa vle di ke yon trezò kache, si w te konnen l, ou t ap fè tout sa k depann de ou. Si w te konnen kisa Jezi te ye, si w te konn kisa k wayòm Bondye a, si w te gentan konnen gen yon zye pou pale w de la belle Jérusalem, ou t ap gentan fè depouye w. Lè l di moun ki jwenn trezò a, li vann tout sa l genyen pou l te ka achte jaden sa a jis pou trezò sa a te ka bon pou li. Pou trezò sa a te ka rete avè l, pou trezò sa a te ka apatyen avè l. Ebyen jodi a, trezò sa n ap pale w la, se wayòm Bondye a menm l ap pale w, l ap fè w, l ap ba w resanblans sa yo, l ap konpare l avèk yon trezò, paske l konnen lòm chèche trezò anpil. Lòm chache sa k fè kò l plezi anpil. Lòm chèche sa k fè lespri l plezi, chèche dirèkteman sa k bon pou pòch li anpil. E poutèt sa, Jezi pran egzanp sa a, pran dè egzanp pou eksplike kòman wayòm Bondye a ye. Ou menm k ap chèche trezò, ou menm k ap chèche yon bagay ki pou fè kò w plezi, yon bagay ki pral fè w kontan. M ap di w, wayòm Bondye a, li tankou yon trezò kache. Men pou jwenn trezò kache sa a, ou oblije fè dè sakrifis. Quels sont les sacrifices ke w dwe fè pou antre nan wayòm Bondye a? Pou jwenn wayòm Bondye a? Il suffit ke ou bese w, ou rabese w, ou chèche viv dans la volonté de Dieu, ou mennen yon vi de mise à part pou Dye, ou pa mele. Ou viv ou nan kondisyon ke Dye mande w viv. Ou chèche dirèkteman mache avèk Dye. Menm jan Jezi li menm pral o dènye jou a pral mete a dwat les justes, les méchants pral a goch. Ebyen aprè l pral pale avèk les justes yo, li pral di mwen ou beni nan non Bondye papa m nan, ou beni, ou se moun ki beni. Moun ki nan bò dwat li yo, li pral di, nou se moun ki beni, paske mwen te grangou sou tè a, nou te ban mwen manje. Mwen te swaf, nou te ban mwen dlo. Ebyen, mwen pa t gen rad pou mwen te mete, nou te ban mwen rad. Mwen te etranje, nou te akeyi mwen. Ebyen, l di ankò, sa k pase? Mwen te nan prizon, nou te asiste mwen. Sa l ap di? L ap di avèk nou, nou menm ki sou tè sa a, nou menm ki fè byen avèk lèzen e lèzot, nou menm ki asiste nan bezwen moun ki nan bezwen yo, nou sipòte yo, nou menm ki aksepte moun nan kèlkeswa jan l ye a bò kote nou, nou menm ki sipòte sa k ap soufri yo bò kote nou, ebyen se nou menm menm l ap pale, paske l di moun sa yo, nou te ede yo, kèlkeswa moun ki fè yon bagay avèk yon timoun piti, tankou pi piti ke Jezi, Jezi di w gade ou menm, se ou menm menm l ap resevwa w, e l di w ou beni pami tout moun, ou beni dirèkteman pami tout lè nasyon. Sa k pase, ou menm ou bezwen beni, men pou resevwa la bénédiction de Dieu, il suffit ke ou prè pou resevwa la bénédiction de Dieu. Il suffit ke ou mennen yon vi de mise à part pou Dieu. Ebyen, Jezi te gade sa k nan bò goch li yo, li di yo, gade, nou menm lè m te grangou, nou pa t gade m. Sa vle di, moun ki bò kote w la lè l te grangou, ou pa t janm gade l. Moun ki nan antouraj ou lè l t ap rele w, ou pa t janm asiste l. Lè l te nan prizon, ou pa t janm asiste l. Gen moun se nan prizon l ye. Gen moun jan vi a ye bò kote l, se nan prizon l ye. Ebyen, ou pa t sipòte l. Si w pa vle sipòte yon moun ki bò kote w jodi a, ebyen, Dye li menm, o dènye jou a, ou pral peye konsekans de sa. Li pral mete w dirèkteman nan bò goch la. Ebyen, mwen menm ansanm avè w, chwazi bò dwat la pou ou, kòm yon moun dirèkteman ki beni, kòm yon moun ki resevwa la bénédiction de Dieu, kòm yon moun ki resevwa la grâce de Dieu, la grâce de Dieu, gen resevwa gras, gen viv dans la grâce de Dieu, viv dans la grâce de Dieu, jwi la grâce de Dieu. Ebyen, mes frères et sœurs, nou te dirèkteman, tout moun te jwenn gras Bondye deja. Men pou jwi la grâce de Dieu, men il sifi ke pou kontinye mache dans la grâce, pou kontinye jwi la grâce de Dieu, il sifi ke ou mache dans la volonté de Dieu, ou fè tout sa ke Dye mande ou fè. Li di konsa, wayòm Bondye a ankò, li sanble avèk yon machann k ap chèche bèl pèl. Nan tout bèl pèl ke jwenn yo, li jwenn yon bèl pèl ki vo bon pri, li pran tout sa ke l te genyen deja, l al vann pou l achte l. Sa vle di ke lavi etènèl se yon bèl pèl. Lavi etènèl se yon bèl bagay, se yon trezò kache. Ou gen yon bagay nan ou ki bon, men ou pa konprann li. Se kòmsi ou menm ki gen yon ba tiyo k ap bay dlo lakay ou, men w ap mouri a swaf dlo, swaf dlo ap tiye w, men pandansetan gen dlo lakay ou. Ki moun ki dlo a? Se Jezi. Ouvri ba tiyo a, kòmanse bwè dlo, e lè sa a ou p ap janm swaf ankò. W ap manje, w ap viv dans la gloire, w ap mache, w ap santi vrèman ke w ap beni, w ap santi vrèman ke w ap ranpli à la gloire de Dieu, paske ou genyen l lakay ou. Lè sa a, moun nan ale, li fè tout sakrifis pou l ka al achte bèl pèl sa, paske l gentan konnen l pral vann li pou pri, yon pri ke li pa t panse, yon pri vrèman ki vo anpil bagay. Ebyen, l di ankò, li sanble avèk yon privye yo jete nan lanmè. Lè yo jete privye a nan lanmè, ebyen pechè pwason an, lè l santi l lou nan men l, li rale privye a, ebyen privye sa a te pran tout kalite espès de pwason. Gen pwason ki bon a manje, gen pwason ki pa bon a manje. O dènye jou a, gen moun ki pral nan lanfè, gen moun ki pral nan paradi. Ebyen jounen jodi a, ki kote w chwazi? Èske w chwazi al nan paradi? Èske w chwazi al nan lanfè? Ebyen, ou menm ki se yon bon pwason, ebyen, li pral mete w apa. Ou menm ki se yon move pwason, li pral mete w apa. E konsa, o dènye jou a, Jezi pral distenge les bons et les mauvais. Sa k pa bon yo, l voye yo ankò nan lanmè a. Se sa peche a li menm li fè. Ebyen, o dènye jou a, Jezi se laye a. L ap vini, l ap vante, pandan l ap vante a, ebyen, ou menm ki se yon bon grenn, ou p ap ka vole soti deyò. W ap kanpe nan laye a kote Jezi ap vante a. Ebyen, pay la li menm, l ap rale. Ti fen an li menm, l ap vle ale, l ap balanse kò l. Ebyen, o dènye jou a, tout moun gen pou parèt devan le tribinal de Kris. Ebyen, gen moun ki pral parèt non sèlman pou jije, men se pou met apa. Se Senyè a menm ki pral mete w apa. L ap di ou se yon moun ki beni paske ou te sipòte moun ki te fèb yo, ou te sipòte yo, ou te gade yo, ou te aksepte yo, ou te kenbe moun bò kote w, ou te viv nan bon kondisyon. L ap di vini. L ap di vini paske ou se yon moun beni. Konbyen de vou, konbyen de vou ki pral nan bò dwat la? Konbyen de vou ki prale dirèkteman nan bò goch la? Mwen pa konseye w fè bò goch la, paske bò goch la, Jezi pral modi yo e l pral jete yo nan lanfè. Lanfè etènèl. Lanfè etènèl se yon lanfè ki p ap janm fini, ou p ap janm mouri, men vrèman w ap soufri, w ap tribile, w ap pase mizè. Ebyen, lavi etènèl, ebyen, paradi, moun ki pral nan paradi a, se son de jan dirèkteman ki te mete vi l apa pou Dye, ki te sèvi Dye, ki te asiste, ki te akeyi lèzen e lèzot, ki te fè l jan Jezi di l la. Kèlkeswa sa ou fè sou tè a de bon, ou fè l pou Jezi. E ou va kouwone nan syèl la, e ou pral dirèkteman nan paradi. Ou pral viv lavi etènèl. Men frè e sè, èske ou se yonn? Èske ou se yonn ki pral nan bò dwat la? Èske ou se yonn ki pral nan bò dwat la? Mwen konseye w bò dwat la, paske bò dwat la p ap gen moun k ap modi ladan l. Bò dwat la pa gen moun k ap voye jete ladan l. Bò dwat la, se sa ki prale dirèkteman de bon kote. Kote Bondye dirèkteman te rezève pou lè kretyen. E pou sela, se la rezon pou lakèl Jezi pral di, gade, ale, nou menm ki nan bò goch la, nou modi, n ale kote ki te rezève pou Satan ledyab la. Lanfè pa t rezève pou kretyen. Lanfè fè, se te pou sa, pou Satan. Men piske nou chwazi dirèkteman fè sa Satan mande n fè, e lè sa a nou prale dirèkteman ki kote? Nan lanfè. Ebyen mwen chwazi paradi pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, mes frères et sœurs. Amèn.